Bonjou ou bonswa. Sa depan de kilè ou pral gade videyo a. Mwen vle pran yon ti tan pou m remèsye ou menm ki te pataje videyo nou, ki te comment anba videyo nou oubyen ki te subscribe a chanèl YouTube nou an. G-World Media remèsye nou pou sa, pou sakrifis nou fè pou li e li vrèman apresye sa. Dènye tan sa yo gen anpil bagay ki ap devlope nan mond lan. Gen anpil bagay nou pa t konn wè ki ke n ap dekouvri. Donk, nan règ sa tou, gen anpil mo k ap parèt nan vokabilè nou. Pami yo, nou ka site konfinman, karantèn. Anvan n ale pi lwen, ann fè yon ti gramè avèk nou, ann defini konfinman avèk karantèn. Kisa karantèn nan ye? Karantèn, se lè ou gen yon restriksyon pou w pa fè yon bagay, yo mete w an karantèn. Men, pandan w an karantèn nan, ou gen tout libète w. Pa kont, konfinman ki diferan, se lè w gen yon maladi le pli souvan, yo mete w an konfinman, ou gen restriksyon pou sòti. Donk, se gran diferans la avèk konfinman, avèk karantèn. Ok. Jodi a, nou pral pale yon bagay trè espesifik. Etan done ke tout moun prèske, oubyen mwatye nan mond lan chita lakay li, donk, ou pa konnen kilè w ap soti nan moman sa a. Donk, ou pa konnen kilè kowonaviris la ap fini paske tout gran pwisans yo pa ka ba w yon ide presi. Donk, ou sipoze itilize tan sa a bon esyan. Se sa k fè, m deside jodi a vin pale nou 8 fason ou ka itilize tan ou pandan konfinman sa a oubyen pandan karantèn sa a. Premyè fason an se pase plis tan avèk fanmiy ou. Pase plis tan avèk fanmiy ou pou w medite, pou w priye, pou w kwizine, pou w netwaye. Dezyèm fason ou ka itilize tan ou genyen pandan karantèn oubyen konfinman an, se aprann yon bagay, ale online, pran yon kou. Gen anpil kote ou ka jwenn kou a, pami yo nou ka site Coursera, UDEX, Shaw Academy, Udemy. Coursera, UDEX, Shaw Academy, Udemy. Twazyèm fason ki enpòtan ou ka itilize tan ou se li anpil. Tout nou konnen liv se premye sous ke ou ka twouve konesans. Twazyèm fason, katriyèm fason, padon, katriyèm fason, se gade yon show televize oubyen tande anpil podcast. Senkyèm fason, se fè spò. Fè spò se enpòtan anpil. Lè w ap fè spò, l ap devlope anpil fonksyon nan sèvo ou. E dezyèm enpòtans spò, l ap fè w pa fatige oubyen l ap fè w pa dekouraje avèk lavi paske w ap lakay ou, pa gen w ap fè. Sizyèm fason, sitou pou sa, se pou medam yo, ou ka aprann yon nouvo makiyaj oubyen si w pa vle aprann yon nouvo makiyaj, ou ka jis fè yon manikir. Setyèm fason, pran swen tèt ou. Pran swen tèt ou, kijan w ka pran swen tèt ou? Nan fè yoga, donk l ap pèmèt ou medite, fè meditasyon oubyen yoga. Uityèm fason ou ka itilize tan ou a bon esyan, se itilize tan ou a bon esyan, ou ka planifye yon, tankou yon vakans oubyen yon vwayaj. Planifye l, donk w ap gen plis tan pou planifye l. Epi dènyè fason n ap pote pou ou, se pa pase tout tan w nan telefòn, pa pase tout tan w nan gade vye show ki p ap itil ou anyen. Donk, se jis mete w fokis, pran tan sa tankou se yon obèn oubyen tankou se yon vakans fòse ou jwenn, donk w ap itilize l a bon esyan. Se ti konsèy sa yo nou te pote pou ou jodi a. N ap remèsye w, kòm nou te di sa oparavan, n ap remèsye w paske w abòne a chanèl nou an e n ap kontinye di w pou gen plis enfòmasyon, kontinye abòne, kontinye pataje, kontinye comment. N ap di w mèsi, n ap wè sou peu.